Nan okasyon 76èm sèsyon ordine jeneral Nasyons Uniyan, PM Ariel debak lèl rive, pwemye sa Ariel fè ebyen, li ple de pou yon gouvernance apese, e nou selman sa tou kote bagay la bel, se le PM nop pral deklare anye, absolouman anye, oken monev politik, oken kampay, medyak, oken kampay medyatik, oken distraksyon, pap kadet ou nel nan objektif li ki se, rande jistis a prezident Jovenel Moïse. Bagay sa fè tout moun senzi, e mèm pose kèsyon pou di, ou kwa pèm nan konnen sal di ya ? ou quoi c'est pas en poussé, le gain d'elle qui fait le déclar qui fait le fait déclaration ça on pourra l'expliquer Sembliez, la police maré cou crabe quatre kidnappés dans une base qui les pendu donc pendant monsieur Fin fait un coup la police ça le boucher au nicho on pourra l'expliquer où qui côté ça passé combien monde monsieur ça été kidnappé, déjà comme le professeur créole l'a dit Rat konen seyon sel koul cool ka fe, se sak fe li fouye toul, mette la. Se sou parol sa map di ou byevini, padan map evite ou rale ti chen zou chita. Fou kon zami e fò pa ou rentre la ka ou seyon plezir, mpral ba ou tout tripotay sa ou nan boti mamit, san retire, san mette. Bonjour, bonsoit tout moun, koumanouye. Encore une fois, Mabzu, merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Et merci pour la fidélité ou patience. Merci parce qu'on like. Merci parce qu'on abonnez Et merci parce qu'on partage la vidéo. Ça fait un plaisir en pile en pile. Encore une fois, si vous êtes sur cette là pas hésiter à activer la cloche la notification pour là, pour ne pas rater aucune vidéo. Hier, nous avons eu chance de présenter un petit compte. Et compte ça, qui c'était Pasè la, ma pasè la, nan renkontre. Mèsi a chak fanatik ki te komante, e repons lan se te sentimon. An pati kri krak pou nouvo kont ke nou genye. Mwen genye yon kaj, mwen konstuil ak yon sel poto. Mwen genye yon kaj, mwen konstuil ak yon sel poto. Pa esite ki te eleman de repons pa ou lan nan komante la. Sa pfe nou plezi. An pil an pil. Mèdam akmwazèl zè mèsyè, jankyon te anonsè ou e eh biye, PM Ariel debake nan l'ONU e lèl rive devan l'ONU ki sal fe li vante an akop ou gouvenans apesea ki gen pouvizyon mette fe nan kriz nan peyi d'Haïti. Premier ministre Ariel Henry, en tanke chef pouvoi ekzeb ki tifla, pren parol nan yon videokonferans yè samdia nan okasyon 76èm sesyon ordine Assemble General l'ONU. Donk nan diskou li, li evoke dosye asasina prezident Jovenel Moïse la nan lan 8, 6 pou 27 jye ki sot pase a la ak yon akon politik pou yon gouvernance apese. E sou troasyen bagay ke li te ge chans pale se sou dosye trembleman de ter ki te frape gran si de peyi ya. Malgre nou konen nou PM Ariel, site nan dosye asasina prezident Jovenel Moïse la, kom moun ki te pale ansama vek Badiou, e nou konen Badiou li menm, se yon nan gwo eleman important nan dosye asasina, ebyen rive PM nan rive, devan louni ki sa al dir di, anye, absolumen anye, oken manev politik, oken kampay medyatik, oken distraksyon, pap kadet ou nel nan objektif li ki se ran prezident jovenel mwoyi justis, ki se yon det anve li mem, anve famia, e anve pep aisyen. Donk, e, anket judisyay yo anko. E menan matmwazel se mensyen, si pe Mariel a koz komise gouverneman te fe apel ansan mak li, li fon jan revokel, donk, eske sa pe mnap diya son magay ki seryo, poske, Si komiser gouverneur te fe apel ansan makou, ou pa te prezente, ou kontre ou remplace el, e non selman sa tou, ou voye mini-jistis la ale. Donk, kesyon apil moun apose ap tet, di ki kote jovenel pre al pase pou li jwen jistis avek P.M. Ariel? Kome tan do net ti si profep kreol la di Nou pa kon ki bod lo pase lantre nan bok jomou Dok ou pa jamou kon e yon bon maten Misye ka leve li fon deklarasyon E pi tout bagay pre la rifreze sou Dok pe ya Marielle le rive devan loni tou Li te ple de pou soti nan kriz la E pou soti nan kriz la mba kache dour Li pati si spen vante ti dosye wa samdou la Ako gouvenans apese li mem ansam avek Met Andre Michel la Ki sal te di Ebyen eh freze se, fase a yon situasyon kon sa, e eh, pou rezout problem politik maje sa kap traves se peyi ya, eh, donk ensekirite, eh, e eh, non selman sa tou, tout, tout pouvwayo oh, disfonksyonel e eh, febles ki geyeye nan sistem judisyen eh, la, li, li afime ke sa ltege pou lfe se fome yon gouvenman rapidman pou wek koman lte kapab pran l'Etat anmey. E non selman sa tou, li mette an evidans yon dialog avèk tout parti politik yo e ak sosyete sivil la pou yo kapab chita ansam e degaje yo pou yo je nyon konsensus pou yo asyre stabilite sosyo-politik an de dan peyi ya. Pil ou en peyem nan kontinye pou ldi, akon politik pou yo gouvenans apese e efikas la Donk se yon etap impotant nan posesis retablisman leta de doa avek estitisyon demokratik yo. E pou li, li wese wout ki pi rapide ki kapap mene nou ver eleksyon libe transparan. Anpil moun souwete geyon transisyon ki pi long, me avek bokou dotre, Donk, li kwe ke se pa vre formil la. Li pab jom si spon pale ansam ak yo pou l konvenk yo pou yo kapab siyen ak osa e ansam yo kapab fe la pe, dialog permanen e jwen yon solisyon durab pou ke pe ya kapab releve. Olala, oh kal diskou monsi Ariel. Donk, per Ariel te ge chans pale de trembleman de ter la tou, ki sal te di ? Trebleman de ter la frape peyi ya... E non selman sa tou se pa premier katastrof... Kap sa kaje peyi da iti... 2010 li te frape... An 2016 nou te ge ou rag matye... E sa ki pral pi grav... Trembleman detè ki sot passe avèk 7 pointe de denye man la, pou mbyè di nan dat ki te 14 out la, vreman sakage gran sud peyi ya. E yo enregistre au mwen 2207 moun ki mouri, 344 moun ki disparet, e plis passe 12268 moun ki blese, divers ka ikrase. e l'ekol, l'opital, wout, l'eglise, ki krasè tout. Te sezi okasyon sa pou salye kominyote internasyonal la, te mobilize rapidman kote otorite a isye pou pote ed avek asistans ak tout viktim yo e remensye vizit sekretè general adjouèt Nasyons Uniyan, madame Amina Mouamed, ki te rentre nan peyi ya debake nan sud pou al gade ki va le dega e evalue koman yo te kapab e de peyi d'Haïti. San bliye lot peyi avèk organizasyon ki te potè ed, li vreman rekonesan anveyo. El mèm ale pilouen pou l'di, rekonstruksyon sud la, pap kafèn bliye, lüt kont povretè ya, e pou kreye richès nan peyi ya. Ki se youn nan priorité precipal gouvenman lan, li asyre ke peyi ya pral kontinye travay pou krey yon environman favorab pou entreprise ekonomik la kapab agrandi, e non selman sa tou pou evestiseur e nasyonal takou etranje kapab debake, populasyon nou an jen, yo bezwen emploa, <laughs> e non selman sa tou yo bezwen meyè perspektiv d'avenir. Amen. Amen, P.M. Ariel. Donc, c'est ça P.M. Ariel te dit devant l'eau. Donc, comme étant donné, P.M. n'a déclaré que dans ces problèmes d'été-là, avec reconstruction sud-là, pape ka fèl blie pou que yo travaye, yo lutte contre pauvreté nan pays-là et pou création richesse qui c'est une principale priorité gouvernement-là. Wè se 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 kou wè l'histoire. Koubyen tan P.M. Ariel pral fè? Ha! Ah! Gano beyi, mèsyè! Ok! Di gano pran an diskouson siss parol pou Yanis. An tou ka, P.M. Ariel, Populasyon Abton, Justice pou Prezident Jovenel Moïse, nan mè ou pwiske ou di page anye, absolouman anye, ou, ni kampay medyatik, ni politik, ni diversyon, Pap ka detou neon... Paske fo ren justice ak prezident Jovenel Moïse... E non selman sa tou... Ak familie... Afek pep haisyen... E sa son devoua... Pe impot jansaye... Ebyen wap ren justice ak prezident Jovenel Moïse... En tou ka... Ki vivra vera... Men ki mura kakara... Disi ze yi di la republik de kokin... Napten... Freze se bieneme... Chay sot sou tèt... Li tourbe sou zipol... Mwen fè nou tende sa nou pral tende ala, mwen prezante nou ekskuzman, paske moun sa yo se pa moun pou nou tap tende nan zorey nou ankon, mwen prezante nou ekskuzman. Ebyen, eske nou son jeti kon pek te monte la denye man ki tap dou, fok pou sepe to karibe fet, fok se si fet, fok se la fet, me koun yala pou vwa ou nan me ou, e pou pral fè manifestasyon. Ou pral reyini pep pou al fe ki sa Pou al di, fok yo pral desisyon Tade bien, oui wi? Fok yo pral desisyon Pou yo mette interdiksyon de depan Deme, deme moun ki te boule la japetou karibé Bon, pe yon nan me ou Denye moun lond ou fe revoke entel Ou fe revoke entel Koun ya la kont ou mèman kou baka Jos metta interdiksyon de depan deyo Dok se mèm jan moun ki prezident Kap fe manifestasyon pou ki yè sen A la tra kap ou la vekaitè Kome te donè monsie sa yon Yo, sou ekip koke yo ye, ebyen nan dat kap 17 oktob la freze se, fkalge manifestasyon. Ki es kap nan tet manifestasyon sa? André Michel, o djab monsye. Se bagay ki di nan la vi ou freze se, me juste avan nou tade bon m ekspike. Bon man nou, yon ti blag. Ebyen, sa ki pral pase, go monsye ki te gon ti koshon. On bel ti koshon blan, on ti koshon salon. Monsye abite non chan motak ti koshon. Ti koshon se sou kanapet, ti koshon domi, freze se. Ti koshon se sou tab, ti koshon manje. Ti koshon pa kon sakre le labou. Se pou mwen ki slike nou? Ebyen, konen ti koshon pa konen sakre le labou, a gon le go konkou kap fet, ebyen, monsye debake nan konkouan sa mak ti koshon, li di ti koshon sa pare konen sakre le labou, a. Ti kochon sa, son ti kochon ki e wè, ki pa mèm jè ja avèk tout ko, kochon. Sa ki pral ba se freze se, oh oh, moun yo di a ah bon, la podre nan la bou a kan mèm, yo fon gwo ma la bou. Sa tan de a, ah, ti kochon monte, ti kochon deson, ti kochon fè suzu, li fè stupide, i di mwè mèm. Non, kon sa pa kam. Mwen, an tre nan la, ti kon sho mote, ti kon sho desen, wè sa mdou la, e sa se le SDP a tap fe, ju ju. PHTK se gang, PHTK se vole, kou nye se pa PHTK se jovnelis ki gang. Eske n kopren situasyon, mwen men, mwen pa pa tre nan ling moun sa yo, oh oh. À la dernière minute, frère, c'est Si cochon ils tout doucement, li passe, parcelles commence à rapprocher, col rapprocher col, jusqu'à ce descende descendent malaboua, l'albégué. Eh bien, c'est comportement ça, négèse des pays ou gay. C'est comportement ça, parce que mal à comprendre pour dire pouvoir non mais où on fait il pour voir en main, ou, ou faire évoquer Mini Justice, ou faire mettre Mounou. Ou faire évoquer, comment eh, M. Saril encore, commissaire gouvernement, ou faire mettre Mounou. Quand bon, on a dit Pep, nous devons manifester pour mettre l'interdiction de départ. Bon, qui est-ce qui doit mettre l'interdiction de départ Ce n'est pas commissaire gouvernement. Dis-le tout, mettez tel Pas de prendre Pep pour ma cac. Fais-le bien aimé. Entendez-le. Quand on en Haïti, dans la diaspora, dosye 3.800.000.000 dola ameriken de pro-Karibéa avanse. Juj d'instruksyon ki sou dosye a, koumanse tan de moun ki bote plen tsyon. Nou mèm avokat kap mènyan posye a, nou chwazi mette la justis devan responsabilite. Nan jou kap vini la a yo, nou pralman de juj d'instruksyon, mette an bakot tout moun ki volè lajan Petro Karibeya nan kelke swa kan politik yo soti. Nou pral mande juj d'instruksyon, mette ente diksyon depa pou empeshe vole yo sove. Nou pral mande juj d'instruksyon, pou sezi bien, sezi kae moun sa yo, pou nou kapap pran prod yo, pou nou fe developman nan peri d'Aiti. Genyon problem nan dosya fok mwen di nan verite, Se moun ki vole l'ajan Pekokalibè yo ki sou pouvo a jodi ya. Se pi a jay yo ki mette Jovenel Moïse prezident. Jovenel Moïse li menm tou li patisipe nan vole 3.8 milyard dola l'ajan Pekokalibè. Se pou tèp sa, mobilizasyon an dwe kontinu. Nan peyi da iti, tanpou nan diasko rar. 17 otob, ki pral vini la. Se pral yon jounen, mobilizasyon pou nou di nou pa ve korupsyon nan peyi d'Haïti anpon. De pa isyan, nou pa gen l'opitar nan peyi, nou pa gen l'ekol nan peyi, nou pa gen masifat ra nan peyi, nou gen plus pase 200.000 jen gason avek jen fam ki ki te peyi d'Haïti soti l'anè 2017 pou rive l'anè 2018 ki al pase mizè nan peyi jiri. nou pa gen doa ki te dosye ke tro karibè a tombe. Se koutet sa, di seto top gafine la, nan peyi da iti ta pou nan diaspora, nou kal manifeste pou nou di nou vle ou sepe kou karibè a fèt, nou kal manifeste pou nou di nou bezwen l'opital, pou nou di nou bezwen l'ekol, nou kal manifeste pou nou di nou bezwen nou vel a iti. Mwen evite nou. Pour nous descendre dans la OUIA, pas bande, pas paquette, 17 octobre 2018, cap là. C'est pour nous jouer le peuple là. C'est pour nous journée de mobilisation contre la corruption. C'est corruption qui fait nos pauvres, c'est corruption qui fait nous dans l'hôpital, c'est corruption qui fait nous à l'école, c'est corruption qui la cause, même Fatra, nous pas capable de ramasser dans votre prince. J'ai un garçon dans le pays d'Haïti, j'ai un garçon haïtien cap diaspora avec jeune femme, continuer la responsabilité. Tout le pays est en nous prenant responsabilité. En tout cas, qui vivra verra, mais qui mourra kakara. Ça, c'est Haïti, la République des coquilles. Malé avec un monde, qui prend un monde, ça pour monde. En tout cas, réalité à devant chez nous. Nous clair qu'on y a, nous sommes capables de tout ça qui passé. Et ceci comme si nous voulions, mes amis. C'est depuis longtemps, longtemps, ça, que tu toujours comme ça. Tout sa ou te kon wak kon ap pase nan peyi ya. Se depi biye lontan sa te kon pase kon sa. Page anye ki nouvo nan peyi da iti. Sof ke pat ge rezo sosyal yo. Ki te kapab demonte monsiyo yo. E jounen jodi ya nou kapab wak koman yo ap plenye. Moun nan radyo yo, yo ap plenye pi red. Paske ou dou, yo pa ka koupren koman informasyon fe lage kon sa. Tout bagay pran la ri. Dok jounen jodi ya, ou ka sezi wane glatap 2000 akali. Li tap foun bagay, pi nan demen maten, ge imaj ki tap ibliye yo. Votre aposto-vidéo, elle dit, mes images, mes vidéos, qui est en vous Parce que ça a passé, monsieur, ça son équipe bon espion Même quand il y a eu ces politiciens, il y a bataille pour le pays. Ils mentissent, ils espionnent, ils le pays. Et voilà, ils viennent, voilà, c'est pas un sérieux, ils viennent. Enfin, j'ai quand-même eh bien, la police arrivait, déposer la patte sous quatre gros kidnappés. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, Suite avèk yon enlèvman, monsye sa ou fin fè nan komoun Gwomon, ebi sa ki pral pase, la polis pral lanse yon operasyon. E operasyon sa te fèt de konsèr ansèm avèk SDPJ ak DDA. Mè kat prezime kidnapè ke yon areti. C'est Jovens Etienne qui gagne 32 l'année, Gé jules net qui gagne 36 l'année, Jean-Papi qui gagne 19 l'année et Gé Etienne Wilfrid qui gagne 26 l'année. Donc, tout présumé il fait partie d'un gang. E se ye vendredi ya, la polis arive depoze la pat sou kat monsie Sayo apre yo te fin kidnapen yo moun. Donk pou mounman la, monsie Sayo nan gada avi nan komisari a gona ive la, an atendan pou otorite yo kapap fe suite nese se. E bi map fe ou kone, dosye kidnapin nan, nan potopres, mpa kache di ou sa ap valete re, pa jou, se pa 3, pa 4, pa 6, yo ap leve moun. Me eske nsonje ti de

En tou ka, men peyi nou freze se, na degaje nou fe sa nou vlan somak li, paske pa borisit, le neg yo bezwe kreye estabilite, yo fe tout bagay, men malerezman defwa, yo kon fin bay makak la wosh pou tire, e apre sa, men makak sa, kanpe ak wosh la pou le kase tet li. Paske, maka kompran, Pon pe, y se sel man popilasyon kap kriye pou en sekurite, en sekurite, en sekurite. Se li yop kidnapè, tè di ke grovor, le gro toro sa ou kfin manje la jompe yia, yop pa jom kidnapè yo. Ki sak pase? Fon pose tèt nou kesyon, pou ki se wop pa jom kidnapon gro politisyen, ki kon ap pale sou moun tout jounè. Sa ve di, se li menm ki gen solisyon, e yo menm ale pilouen pou yo fò kompron, imedjatman y tel pala tout bagay aprage. E pi jusqu'a prezen, ki sak fè sa pou kourange, men jo vnen el pralge 3 mwen, depuis que ont assassiné la Donc, en se sens, june jodi a dim, ce sens, je ne dis pas, est-ce que les la qui virent à l'envers, ou bien même ils même ont perdu le contrôle situation, ou bien est-ce que c'est Jovenel Moïse qui a fait nous en bas En tout cas, j'aimerais me dire, qui vivra, verra, mais qui mourra, kakara. Mesdames, mademoiselles et messieurs, yo week-end, rete yo week-end. Matin là, c'est le moment pour aller bébé à Joff, ok? Matin là, c'est le moment Joff. A moun pral bayi jof, goun fason pou bay li pou jof la kapap biye pase. An bati! Sem, yon jof, kafe garso man de padan malgre l gerizon. <laughs> yon jof, kafe garso ki te pifo manje sou tab pou ke lal ba ou manje ou men. Yes, jof la kon fese. Yon jof, kafe garso an rete. Si ou pa vle le soti, e bagay ki bel ou freze se. Se bagay ki pi normal, si tou le neg la pral l'eglize, lel pral fon servis ou di cheri, avon wale fe servis la. Bon moun servis tou. Bon moun servis man kay la, avon wale fe servis la. Non pri servis bon konsa, servis la beni. <laughs> freze se, mwen eme, servis la beni. L'âme nous service la beigne, parce que quand je vais colfre à ou redil, et pour chanter mon seul appui, c'est l'ami céleste, doux sauveur, doux sauveur. <laughs> et puis quand je n'ai même répond même cet ami connaît mes ha! son amour guérit ma douleur. <laughs> la genelle, ouais. Donk, lèm dousa sèm wè, gonjan bagay la ap rentre, gonjan ou santi servis la ap fèt, padan bagay la bon konsa, padan wap bayon ti la gouyat, sèp wè lè justice, justice pou prezident Jovenel Moïse, justice a lè wap rempli a ou frazè sèp, justice pou tout sak tombe, justice pou mounye masakre, aleluya, justice pou mè doval. Hmm, Bata la biye fèt ravay la Servis la biye fèt Pabliye medam Yo jof kafe ga soan Retounen la kaye Vinjere fwayel De fwason jof ou pabay oh, Se semye hey, Non, lan se sevan de diyo E vre Lan se sevan de diyo sa ve di Ou pabge kek bon ti tanga Ou pabge kek bon ti rad pou fe striptiz Ou ap di mpou gye sou pral fel Eske se pou bon diyo pral fel Nou, esplikem pou ki yè sou pral fel. Hè? Se pou sa, moun diye metola. Se pou bayi mari ou plezi. Ki yè sou voul bayi plezi. Apre sa, nan ap di se satan kap kaze fwa en nou. Poutan se nou menm ki pou ap satan ki kaze fwa en nou. Ki ran sa? Ou nan chanman mari ou? Se normal pandan. Wap fe bayi e la pou ap chante pou ap beni nou bon diyo. E konjou bagay la. Ye! Yeah, ma sèr, mba kache djou. Ha <laughs> <laughs> ha! Non, yvon kote se pou pral espli. Kou! Aleluya! Ha <laughs> ha ha! Alon la avisa papa Si, servis la pa biye fet la ka e la mas Papa se lo rive l'eglise la wap ka biye fet servis la Non, non, li ka wap ka biye pase Pas wap frustre Se bagay ki bel ou freze se Lon paste hein? Lon fre l'eglise Biye prezre madame ni Le madame ni bali bon janjof Wap wel el rive l'eglise la nan mate Gonjan se ap adore Ou bon. wel son moun ki benivre Ou wel bon die Jete benediksyon sou li Parce que le fait service, là. Parce que le bâille mariage, Elle a clairé, j'ai mari, Donc, le maris arrive à l'église, là. M'pas caché dire, c'est pas ce bel dé, hier, ou samedi, là. C'est pas ce a défilé, à petit bout de Mais, à chaque fois, c'est ça, yo, la je Joff madame, ni te Donc, lui, pas qu'à fidèle. Et nous, faire infidèle on infidèle mesdames. Bon, la pème. Donc, qu'on euh, est bien, y j'offre un uh, café-garçon, un bar, un mot de passe, un téléphone, sans pa le pa, pas qu'on est. Les chéris, on rentre un mot de passe là, non oh, Deux, eh, quatre, mm, six, oui, oui, bébé, allez, ma va passer là Huit, et puis mettez-vous les yeux derrière, s'entendez, un mot de passe là, on j'offre seulement, oui. ou pas besoin pile, non, madame Ou pa bezon pil, ou pa bezon fè trope, ekse de zèl, ti jof la selman ka fè sa pasè. Eh? Jof jouè yon gro rol nan ka e la. Psikolojikman, yon jof kak razè yon neg, demoralize l net. Neg la kadou li pa bav kop, men lò leve le matin, ou kon bel ti bay biye seksis ou, ou bien nice, ou bien belle, ou bien frais. Et puis, où elle fait manger pour chérie, ou peut-être, si elle la poule sous cabane, pendant le peut quand même lever, pendant la vérifier message, Et bien, ça, so dire dit, elle oublié de faire le message. A, parce que message, ça, ou peut-être, puis important, puis entraîne un en homme, frères et c'est amen, alléluia, gloire. Amen, amen. C'est où son fils? Ou pa jom eseye teste mari ou ak yon ti jof O oh, yes, ou man kon bagay Ou oh, ye, yeah. ou man kon bagay mas se Degaje ou al apren bay jof pou vin bay mari ou jof Gè moun moun rete se toutouni pou rete nan chemne Pwa samzou la ou fon ti defile men <laughs> Fwa vant nan kase, pase gè moun kire toutouni Mba gaje de yon sanblon sak, yon sanblon karot Menan matmwazelze mesye, kon jof misye ap vive Gon jof misi ap viv ave ou nan kay la Gon fason misi e kopote l nan kay la Avon rele moun pote plente Rele l eglize oui Mari ou pa vle se si Mari ou pa vle se la Koman se te ste bebi ave kon ti jof Ache te bel tiki lot Si se mwen ache te sak chou eh? Baye sa ou pa importan Si se mwen ache te sak chou Sak chou se pou l orge reg ou madame Men avon rele paren maren Pwap in fure bouch nan koze ou Kade kon mwote kabay ti jof tan zantan ou Kade komon te kapab akompanyen negla nan tout travay ke lap fè, paske negla kapre jof nan tout fason freze se. Donk, monshe, se si mi siye pa gade ou mem, ebyen, eh ge bagay ki pa mache. Ou pa kaparet sou negla, wabali kek bonti jof, konjon pointi si de, e alo kouche sou kaban nan freze se, ou mette bagay lan 4-4-2, <laughs> ou mette 4-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3 kon jan kro chikou, sou wèl pa pase mè bodè ya, masè ou kon problem, ou kon problem, fò kè wè l'hôpital fò wè l'on psikolog pou konè ki sak nan tèt ou, ki sak pase neg la, ki son manke ki fè, neg la pa kapren jof nan ou, sa trez epotan fè e fò ak la vi ou misye pa get si gout lan mou pou ankon Donk, la mou an seche si wè wè ba le jof la epil pat cheke pou. Pou mwen tou sa ki koun pase se ke, pode a patou an bel, li gra doub wè samdou la, li plen ven, li patou an kler. Fwa fe pode a kler, kler, kler. Pode yo, ma cheri, pa ka tankou klavi laptop. Sa bagi sens. E kritik, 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 kritik. Boudou, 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 boudou. Ah, sa pa normal mas. Hein? Achete bel ti kilot, santi bon, bien fre, bel ti koule, ki ka chita sou. Le o metel pou chayi bagay la, paret devol. Mou pa kametou kilot epi, bay la blai. Wè sam do la, bay la sam on, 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 on moso pen ou lage nan, nan dlo. Bay la gonfle. Ise bla moso bobo ri. Yob liye sou tab machan ba, madame. Ge, gonti ba ayoumete, se pou feti vyen nan. Biye jon, eh. Biye netwaye paret sou kote pou ne gladi. Oh, gadon kolosh. Oh, dem, gadon lanbi. Lanbi yon klerè. Lanbi yon biye netwaye. Lanbi yon pa boule freze se. Lanbi yon pa denasyon. Lesa. Nèk la anvi ralon ti kuidan pou la piket ti vyen nan. E pi sotan diya pou la manje la. Am, um, sa bon! E pi gomouman leve li josa, leve kilot la, li pase le sou kote. E sa re le virgul nan la moufon, virgul! <laughs> Ak kilot la freze se, e sotan diya li arose bagay la. Madame, achete ti kilot moustik, entende? Achete bon ti kilot fint, entende? petit l'autre rose, petit l'autre jaune, petit l'autre bleu, petit l'autre rose. Hein? Achetez un pile de moustiquaires pour qu'il la transparent. Ça, c'est très important. En tout cas, sou pa bay jauf, si fwa y moun, pa sou moun. Moun pas et Joffre, si vous avez accrasé dans le monde, ce pas sous moi. Je vous remercie parce que vous suivi avec attention. Et merci pour la fidélité et la patience. Moi, pour aller me quitter dans bras papa, mon Dieu. Parce que c'est lui-même seul qui est capable de protéger ou, ou la vie avec la santé. Bonjour, bonsoit tout moun. Non pa mse fou kon ap kwaze nan lot videyo. Ou revoar, a revoir, la pochen, babay.